Bonjou tout moun, mwen envite nou abòne avèk chanèl la ki se Rosa Lova kote nap jwenn anpil bagay sou chanèl sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Bonjou tout zanmi m yo, jodi a nou vin pote yon ti video pou ou kote ke nou pral pale w de Kapòt fanm! Ebyen jodi a video nou pote pou ou nou vin pale w de kapòt fanm, kisa li ye, kijan w kapab mete l e ki avantaj ke li genyen. Nou menm fanm, fòk nou toujou gen yon plan B, fòk nou toujou gen yon lòt altènativ. Sitou lè mesye yo di yo, lè mesye yo di nou ke yo pa gen kapòt, oubyen yo bliye kote yo mete l, ou menm ki se yon fanm, fòk a toujou di l ke ou gen yon plan B. Nou pap bliye ke kapòt la li pwoteje nou de anpil gwosès non dezire, de anpil enfeksyon seksyèlman transmisib, san ke nou pap bliye maladi seksyèlman transmisib yo, pa egzanp, sida, li pwoteje nou de sida tou. Ansenye pwòch ou de maladi sa, pa sèlman li menm, gen lòt ankò ki se epatit B, epatit C, e plis gen IST yo tou ki se enfeksyon seksyèlman transmisib. Ebyen jodi an la nou vin pale w de kapòt fanm paske anpil nan nou swa ki pa konnen si gen kapòt fanm ki egziste oubyen ki konnen l egziste men ki pa oze itilize l. Ebyen jodi an nou vin pale w de li. Kapòt fanm nan men kijan l ye. N ap wè li yon ti jan pi gwo pa rapò avèk pa gason an ki tou piti, li menm li yon ti jan pi gwo. E li fèt de 2 pati, li gen yon pati enteryè, pati enteryè la gen yon bag, se li menm ki ap ede ke kapòt lan rete o fon vajen an, epi nou gen pati eksteryè lan k ap rete pa deyò. Sa w pa t konnen sou kapòt fanm nan ankò, se ke kapòt fanm nan, ou ka mete l sou ou, ou ka mete l nan vajen w 2 zè de tan avan w ale nan relasyon seksyèl. Deja, nou di w yon gwo bout tonton mèsi, e si w poko fè sa, n ap envite w fè sa kounya. Kite yon kòmantè, kite yon like pou nou, poze nou kesyon ke w montre w kijan ou kapab mete l. N ap wè li diferan pa rapò avèk kapòt gason an. Li pi gwo pa rapò avèk kapòt gason an, men se yon kapòt tankou li pwote, menm jan l pwoteje gason an, se konsa tou li pwoteje fi an. Ebyen, jodi. Li toujou bon pou verifye kapòt lan, gade dat ekspirasyon ni, gade dat l ap ekspire, epi ou gade tou si se bon jan nòm peyi ke w ap viv lan. Kankou isi an, se pati Ewòp, nou gade vrèman nòm ewopeyèn nan. Li gen yon pati ki tou prepare, ki pre-ouvri, ou ouvri li, ou sòti kapòt lan. Sa n ap gade ki an mawon an, li se yon pwotèz vajinal. N ap jwenn pati bag enteryè lan, ou eseye fè yon 8 avè l, ou pense l o milye, ou eseye fè yon 8 ansanm avè li. Pandan ke fi an li menm li an pozisyon kouche, se konsa ke ou pral eseye ensere, ou pral ensere kapòt fanm nan ki se prezèvatif feminen. W ap byen mete l. Osito ke li kòmanse rantre o fon vajen an, l ap pran fòm ni pou kò l, e w ap wè bag lan li byen enstale o fon vajen. E pou byen ouvri l sou pati eksteryè vajen an, pou l pa, pou lè pou gen penetrasyon, pou l pa pase akote. L ap pran fòm ni pou kò l, ou jis byen ouvri l nan pati vajen an pou lè gen penetrasyon, pou li pa pase akote, jan ke mwen di nou an. Aprè sa, li fasil pou retire l, w ap jis rale li sòti. Ou anwoule l, ou mare l, epi ou jete li nan poubèl, se osi senp ke sa, li fasil pou tout fi itilize yon prezèvatif feminen. Mèsi a ou menm ki te enjoy videyo sa, ki te aprann anpil bagay nan videyo sa, n ap di w a la pwochèn a yon lòt videyo, men anvan w ale, pa bliye kite yon like, Kite yon comment pou nou silvouplè epi envite fanmi w, envite zanmi w vin abòne avèk chanèl la ou pap regrèt. Bizou bizou mes amours, pa bliye Rosa Lova ap toujou la pou nou, ap toujou la pou pote lòt ti videyo pou nou. Mèsi anpil a tout moun ki abòne gwo bizou mwaa.